jiskaske l disparèt. Yo vrèman wè. M pral touche yon sijè ki petèt sansib. Bon, nou nan Guy Wewe, Guy Wewe ap pale, ap pale, m pa pale. Èske kèlke pa, gon travay, pou mwen menm, m feel like aprè kansè, ou feel like ou di, ou chèl gon bagay li bezwen, e li te jwenn li, epi li bay rezilta, epi ou just pral travay a moun tou ki ka ba w tip de pwodui, paske lè w chwazi Ti Harold pou travay avè l nan Rete La, m panse li pwodui l, pa vre? Li fè yon bon travay e se yon good producer. Èske kèlke pa avan sa, ou pa gen anyen ou tire kòm eksperyans, ou di, petèt m ka jwenn yon bon producer tou, men fò m jwenn yon producer fran. Sa pa enpòtan. Premye bagay. Avèk Jackson tou. Premye bagay ke m te di tèt mwen apre kansè, m te di kansè se yon gwo siksè, nou fè yon bèl eksperyans avèk kansè. M te di tèt mwen, m pa vle fè konpa. M pa vle chante konpa. Men chak fwa m eseye fè yon melodi konpa, m wè m byen chita. M t ap pale avè w yon lè. M gen lòt bagay m anvi fè. M pa nan konpa. Egzakteman sa w te di m. Ou te di m pa nan konpa, mwen menm, m pa, m di, ou p ap gen chans sa a tout tan. Sa a marye, ou mache, ou bezwen plis kolaborasyon avèk de pwodiktè. M te di w egzakteman sa nan telefòn nan. Bon, kòm m pa konnen, ou sonje sa m di a tou? Wi, wi, wi. M te di w sa. Mwen, tout moun konnen sa. Mizik dansant, mwen pa t vle fè mizik dansant. Se pou sa m pa t al dèyè pwodisè pou fè mizik dansant pou mwen. Paske mwen te estime mizik altènativ lan, l ap mouri ann Ayiti. Ou te pa tankou ewo. Si gon moun ki pou kenbe l, si m ka, if I can do it, let me do it. Mentnan, apre kansè, kansè chanje tout, prèske majorite pèsepsyon m. Enben, ou dakò avè m sou ide m bay la la, ke kansè se yon deklik. Egzak, egzak. Ah, voilà. Mentnan, sa ki pral enteresan, se ke sur mon troisième album, les gens ont l'impression que mwen fè mizik dansant. Non, mwen fè mizik world music. Melanje. Mwen fè de afro ki melanje, mwen fè de zouk ki melanje, mwen gen konpa ki melanje, m pa fè on stil kòmsi m gen yon mizik sou album mwen an, se yon R&B epi lè w rive nan mitan, ou pa konn kote w ye nan club la paske w ap danse sou avèk yon moun. Donk kisa m fè? M di ok, se vre la mizik dansant l ap mache, kèlkanswa kote w lage yon mizik dansant, moun nan pa bezwen konn ki atis li ye, l ap sakaj, l ap bouje kò l. Mentnan, m dwe mix, m dwe fè yon mix, m dwe fè yon melanj, m pa ka fè yon album dansant. M pa ka fè yon album altènativ. So fò m gen e altènativ e dansant. E se melanj sa ke m fè sou pwochen album mwen an. Ki se, pou mwen, se yon gwo challenge. The sound is different. Mwen itilize 3 lang nan album nan, franse, angle, kreyòl. Ou toujou eseye pale nan lavi kouran? Wi. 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 Lè m di wi a, m konn poukisa m di wi a. Konvèsasyon nou. Ou konn sa m te di w tou. Yeah. So, mwen fè the son album nan diferan, producer ki travay avè m sou album nan, se premye fwa ke m travay avè l in live. E m di tout moun sa, QQA, quoi qu'il advienne, fè ke m retwouve m dans des studios avec des producteurs que je ne connaissais pas. Se la première fois ke m wè yo. E se yon gwo challenge paske fò m te, youn nan pi gwo defi m gen sou album sa, Guy, chak producer yo mwen vwayaje al jwenn yo kote yo ye a. M vwayaje al jwenn Salatiel, Cameroun. M vwayaje al jwenn Momo, Côte d'Ivoire. M vwayaje al jwenn Chef, New York. M vwayaje al jwenn Ti Harold, Miami. M vwayaje al jwenn Jordan an Frans. Tout producer sou album nan, se yo ki coach mwen à la base. Jiskaske lè m pral mete dènye vokal lan, mwen ale Manhattan, m al jwenn Chef, Chef fè m refè take yo, li coach mwen nan chak grenn mizik. Fò m di w tou, mwen menm, mwen pa pral di yon moun ke m se the best singer or m gen pi bèl vwa, mwen kite yo coach mwen nan studio a. Nòmal. E gen de moun ko ti jan wè, oh kote si se Rutshelle, m di nan, nan. Ou wè Rutshelle ou wè sou entènèt la, e pa Rutshelle sa k la. Rutshelle ki la, se moun ki vle travay la. Se moun ki vle lè moun yo tande mizik yo di kèt manmzèl travay menm. E se sa nou fè sou album sa. Rete la soti, tout moun pa t panse ke m ta ka chante swa konsa nan mizik. Pale ankò soti jodi a, bon, pale ankò soti, moun yo ap pete, kraze. kraze telefòn mwen depi lè mizik lan soti. The lyrics mwen fè l ansanm avèk Cadillac, big up, big up Cadillac. And the melody m fè l, mizik la sone swa. E chèf coach mwen nan studio a, chèf ansanm avèk Magic, Magic, Ou pa sonje? Ah non, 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 m pa ka pa sonje. Manes, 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 e fè pwodiksyon mizik lan, chèf mikse vwa m, li mikse mizik lan e li bay rezilta sa jodi a ke mwen vrèman, vrèman satisfè de m pa la ankò. Vwala. E moun k ap gade sou Facebook yo, nou gen 6700 moun sou Facebook, Ann di moun yo pataje si w fèk vini. E gen moun ki te pataje deja se sa k fè w wè l. Si w pa egoyis yo fè w wè l, fè yon lòt wè l. On est à 3000 personnes sur Instagram. Et YouTube, on est à 2300. Ouais, ça. Environ 12 000 personnes qui nous regardent. Qui nous regardent. Ouais, voilà. Moun ki sou Facebook yo, si w fèk vini pataje l, mèsi. Paske mwen se si w pa mande yo p ap bay. M pa t konn, m te konn yon ti jan m te rete m pa fè sa, m di bon, non, non. Pataje pou nou silvouplè epi si w ka subscribe, abòne a paj yo, fè l Rutshelle Guillaume sur Facebook, Guy Wewe sur Facebook. Antouka, on va continuer. Rutshelle, mizik sa a, gon album k ap fèt e m santi apwòch sòti album nan trè kronometre, trè travaye. Mèsi. Anpli, ah wè, wè, mwen wè sa, paske m pa wè se, ah non, yo poko voye l pou mwen la, li poko disponib. Nan vwayaj ou fè e atis w ap kotwaye yo, e ki petèt gon dimansyon pwofesyonalis, m pa pral di, pwofesyonalis sa vle di kisa? Se yon moun ki respekte les principes, les normes, les règles. Justement. Èske sa vin fè w vin beaucoup plus exigeant ak tèt ou, e sa k fè w ap bay rezilta sa la an tèm de preparasyon? Oui, oui, je te jure, Rutshelle est extrêmement exigeante maintenant. Travay mwen, the sound, the lyrics, melodi m, jan m ap ye sou stage la, ak kiyès m ap travay, ak ki mizisyen m ap jwe, repetisyon, tout bagay sou kontwòl. E mwen fè l konsa paske m panse apre 8 an karyè, 3 albòm, gon jan pou ye. Ou pa ka bay menm bagay la. Fò leve nivo a. Gen de show m pa pran paske gon jan m vle prezante tèt mwen, si m pa ka, si yo pa ka reponn a egzijans lan, m pa fè l. Konbyen pale la? Paske jan m di w la, albòm sa se yon gwo challenge, gwo challenge. E depi sou Rete La nou wè m ap, depi nan Ou se yon melodi m ap sonnen diferan. Ou se yon melodi soti, moun yo di gad, li sonnen byen. Rete La soti, gad, li sonnen byen. Jodi a m ap gade moun yo di, gon moun ki fè yon kòmantè, li di èske nou prete atansyon a tout mizik k ap sòti yo e mizik Rutshelle la k sòti a? Mizik yo k ap sòti a, yo mache, nou renmen yo, men Rutshelle la prale nan yon lòt direksyon la. Son mizik Rutshelle la, lyrics yo, melodi a, sa se yon lòt bagay k ap fèt. E m kontan lefètke sa atire atansyon, paske se la m vle mennen yo. M vle mennen yo yon kote kòmsi mizik lan ap sòti, li bèl, tout moun ap chante l, men pay attention to, avèk pwodiksyon an, avèk sa m ap di ladann nan, avèk prezantasyon an. E m panse ke albòm sa a, se pi bèl albòm ke m ka reyalize. Apre 2 premye albòm mwen yo, m panse albòm sa a, nou tèlman fè travay ladann. Albòm nan m ap travay depi 3 zan, m te gen pou m chanje mizik, retire mizik, gen featuring ke m te gen, m retire, mete, jiskaske.